plis pase yon dizen bandi deja tombe nan atak yo fe sou komine, soti ledzi pou louvri madi 22 20 oktobre 2024. Sou inisiativ platforme nasyonal pou progre Dwa Moun, PNPDH, nan tet kole ansam avek divers lot organizasyon Dwa Moun, yon ple depose nan biro Nasyon Zini kote gouvenman Dominikeyan kap viole Dwa Migran Aisyen yon, Jackson Pierre. Noel, dirijan organizasyon an kritike otorite haisyen yo ki pa pose oken aksyon konkren nan dosye deportasyon migransi la yo. Mab konsey presidansyel transisyon an page oken moralite pou yo ap mande... Garikoni, premier-ministre pou l'passe mè nan gouvennement, se deklarasyon dirijan kolektif 4 désemblant, Jean-Robert Argan ki denonsè divizyon ki gèye nan mitan kapete ak primati, li estime se yon wot pou sosyete, ya. se yon divizyon kap bay goup ame yo opantinite pou prop lis teritwa dapre sitwayen sa. Dirijan divers organizasyon do amoun pa deside amandone lit pou fe mab kapete yo respekte do avot reprezentan sekte do amoun, Ka epè a, vandredzi 25 lan la, yu apge pou yon reyni devan vila dakey pou yon siting pou kontinye denonse kapete ki mette sou kote prezen sektèd wamoun an da konsey elektoral provizwa. Ske pepla kapab fe la polis sa konfians se kesyon apil moun ap pose apre PNH te fin poste sou kont Facebook li li fe operasyon nan savye yo fom moun yon zam sezi moun nan departman la tibonite pale. Bandi bas gran grif yo poko jwen oken atak nan men fos lodi yo, presipalman nan bas savye. Ebyen eh men chèr kompatriot, jounen jèd si 24 oktob la, sitwayo eksplike. Page bè bon di ki mouri nan sa vi, page zam ki sezi, jan la polis anonsel sou page ofisyel. Enfomasyon sa, lage gwo konfisyon ak dezolasyon nan mitan populasyon la timonit. Ebyen, freze sebyenemè, ge videyo avèk pil zam kap si ki le sou rezon sosyal yo, sitwanyo deklare sa page okè okay rapò ansam avèk operasyon nan kesyon e la polis anonsel. Ganga Batay nan depatman la tibolite Ankoyon lot fwa ki te mdi ou Bienveni nan jurnal tout Aisyen Konekte Fou ko zami e fopaw E Markus, ankoyon lot fwa ka prezante ou Edisyon si la Jodi a se vendredi Ebyen eh mes chèr kompatriot, tèt wiken Wiken nan demare E fok mwen di ou pep Aisyen Anpil moun ap pare la Ou yo enjoy yo Paske semen nan te long, e bagay yo te empil nan peyi da Haiti. Kesyon politik, kesyon sekyurite, ebyen, medan matponselz e mesyou, sa yo patispan pale. E non selman sa tou, fok mwen di ou, kesyon gran gou a tou, patispan fe aksyualite pwiske populasyon Haitien nan jiska prezan, yo apleye, e majorite ayes, Wout ki menen an kapital la, pou mwenye di tout wout nasyonal yo, yo okype pa de gang, peyizan tou, li menm la psoufri pwiske sal plante, li pa ka desen la vil an sanmak yo pou lvin vann pou ke li kapab peye l'ekol pi titli. Donk, tout moun bloke, yon kote gen manje ap gaspye, yo pa gen la jan, yon kote, yo menm, yo... yo kapap gon ti mwa enan men yo, men yo pa jwen an ye pou yo achete ansam ak li. Mèdam mat mwansèl zè mèsyè, plizye moun pèdi la vi yo, nan zon solino, ebyen ye jè di ya, pami yo yon polisye ki resevwa yon bal nan kou, nan ka da affontman ant la polis, ansam avèk, gang viv ansam, ki vle pre kontrol solino ak zon ki an vi wènen li yo. Donk, se vre ke la polis Te di, yo pren kontrol kate si la, me sa pa empeshe gang yo yo mem, yo kontinye ap frape. E, panan denye tan yo la, a chak fwa la polis di li okupe yon espas, e pi, sitwanyo toujou ap plenye, yo ap di ou ke, men yo toujou we gang yo la. Yo ete ansama vek la polis, pou ta eksplike nou pi bien, pi fin, Nan bonti mamit, an detay, jen nou kapap di l fraze se bien ime. E leo di yo prek kontrol yo espas, koman yo prek kontrol li? Eske se pou 3Z tan? Eske se pou 2Z tan? Eske se pou yon jouni? Eske se pou toutan? Fransesa mwen eme, ebyen, eh rapidman na pran direksyon departman la tibonite, pwiske depi yer, la tibonite kembe aktualite a nou pral pale ansam avek Desir Venes pou nou konek koman situasyon a ye. Bonjou, Venes, depi nan departman la tibonite, jodi a se vendredi, jou volay, koman la viay? Alo, Venes? Ba kon sa ki pase, e bon me se rekonekte pou mwen. pa vènes bom nouvel pou la yè. Sa fè lontan pa pali de ti pou la yè. Fè veve, koman la vi a? Bonjour Foucault, bonjour a tout zami internet, bonjour a kazami auditeur, de partou ki toujou, et moi se jounal la, si yo tou si la orginan des am, la ka e passe ou dani josef, fè ki fè a jom patade nou chak maten, nou konta rejwen yo. Tak oujou an zil Foucault, ou yi de partou la timonite de biyer, li brati pou an fè koze a travè le moun, e se la polis, E ki rentre nan parol la kap fè posè tou bato avèk difèran platfòm mèdia sosyal nou pa konè ki sa kivre motivasyon yo pa rapò avèk sa kap pataje kom e rume ou bi intoxikasyon dezinformasyon kap fèt sou rezoa ki pratikman kap baye plè jaret avèk teoris kriminel ki ap operè nan nivou departman la Timonit ou liye ke wè de lè mouvman ki ap fèt pou ta kapab demantlè yo Totalman nan nivou depatman ki ap fè sankoule depi an bon boutan. Pwede bagay ki nam gade avèk zami internet tak seksan nefyo, ebyen ap diyo genye e, yon videyo ki viral sou rezo ap ki gen yon vwa kap fè konen ke la polis temene operasyon nan sa avyen ke yo sezi ansam zamsa za ou nan depatman la tibounit, nap diyo non pa gen bagay kon sa. Se rumeur nou pa konen pou ki rezon moun ki deye e kapay sa, ki sa ou li regle, ki sa ou li fer, ou bien eske se, se pou gang yo ki ap travay, eske ensekirite a li bon pou yo ki pemet ki yo prepozisyon sa, men nou men ki prezen, ki sur le teren, nan di ou non, pa di jam, gen operasyon ki vet nan sa vyen, e pa gen zam ki li ve sezi. Gen on lot vide yo kote ofisye Kenya yo, an de dan ou ka e. qui laisse comprendre plusieurs monde faire quoi c'est Kai Lixon Elan eh bien apporter ça comme précision Lixon Elan et non ça vient par contre c'est le de l'autre côté non ça vient Lixon Elan gagne DKL gagne un Kai qui après au de quitter Kafou vient sous la main droite tout collé avec Kai ancien député 49 e législature qui est le sénateur Venex. après ça on l'autre Kai sous la main gauche après au de quitter Kafou légèrement Kafou savien et qui, qui ne la coupe pas balle. Bon kote yo te fe potre o d'ma, jusqu'a prezant, la polis poko rive nan perimet sa. La polis rive nan kaf ou pey, la polis prekontrol kaf ou pey, onsam kay, ke band yo te sezi de onsam moun ki tap vive nan espas la. Yo de kon itilize espasa ou yo te fe exaksyon pou stoke bagay ki yo vole sou route nasyonal la, men la polis poko mene operasyon nan sa vye. Yon lot foto ki te poste sou page PNH ofisyel sou Facebook avek kont Iksyo, mm -hmm. ki fe kweke la polisite mene operasyon pandan jounen an. Nan sa vyen, nou men nan ap di, pa gen operasyon ki mene, nan sa vyen a mwen ske. Set... Alo, Vénez? Alo? Ki aten dam sa ake yo pale de vi a, ki rentre avek zam sa ake nou e, ke yo poste a. Mek kanta nan departement la Tibouni, kote nou ye a, pa gen operasyon, piye sol ou bien piye La, kote la polis metepye te la ter, kote ofisye kenyon metepye te la ter, kote blende de defile, kote bakop la polis defile pou gantre sa vyen, pou talmene wopopilasyon jusqu'aske priyotas stoppe moun. Gen yon 3 foto ki viral sou internet lan, ki fe kwe se 3 bandi sa vyen, ke la polis ou bien moun nan popilasyon ka fopey bay wakale, sa pa gen an yon pou we ak verite moun yo bezwen konen sa, note vle pote presijon sa yo pou moun yo manteyan. E kanta pou moun ki arete, woui gen divers moun ki rize e, yon jen nga son nan jounen madi base ya ki la polis te arete ki fe pati. Bas gen grif, monsen sote soti, woui define fe exaksyon sou wout nasyonal nimo 1, e, monsen pati geta rentre, la polis arete l pou konya monsen de kat miray nan vil semak. Takon de di lye. gen de resele, de moun ki travay aktiveman pou gang nan ki la polis harite nan vil semak e servis investigasyon ap tende yo, men kanta moun ki stope nan kad operasyon ki ap pale jysk ap prezant, la polis pa ka prouve sa e baken, operasyon nan vek yo ki ko mene nan espasyon gang yo ki ka montre ou mwen ki travay la e li koman si vet nan nivou di patan la tiborin a mwen seke libere woutan jysk ap prezant woutan se nan lime ou en nan nivou ka fopey Toujours sous contrôle, la police a officier Kenya chaque matin yo levé pour yo prendre contrôle de la situation qui a qu'est-ce qui l'a sur les faites sur l'autre là sans pièce inquiétude, bon côté population civile qui accompagnait tout, manchette qui a nettoyé parce que c'était une zone qui était abandonnée, qui était isolée, qui était déjà un paquet de goragés qui était poussé là-dedans. Et ensemble, information été important matin pour nous te porter précision à vos amis internautes. tak 609 ki me lanche tout patou a travè mond lan, kap chèche informasyon pou sè depi yo sè haïsien a travè mond lan, yo konekte pou yo jwen bon san informasyon sè yo tout sè si la ou ki zòsi nan depatman Latibonit. En sèm, informasyon sa yo, li pèmèt ke populasyon sè yo tout. Sè si la ou ki nan Valea, yo fâche an pil, yo estime ke travè sa kap fèt lan, li dekriye e le montre yon gro complot pou pa ge an ye ki fèt alankonde de gang yo nan nivou depatman Latibonit respektive nan Valea, le wè ke la polis rentre nan chouette Des informasyon nan pre foto sou e Google pou pataje e pou dike se ou men ki rive se zizam apre ou fin stopi moun motelman sa meti moun yo pratikman sou godoun. Konye an demare avèk informasyon ki jan viril. Edi vye lan vile yo leve, syotou vile seman, se la ken toujou tamen, pou nga de gwen sa e, e ben ap di yo vile la leve avek yon amblyans pafe, kote diverse sektore ou deja ripon avek e prezasyon pou baye servis avek komunote ya, e pabliye, kesyon lè l'ekol, e ben wapou e gen plis aktivite, moutelison, atravek, et transport en commun oublier transport publik lan sou fè taxi-motor, cycle-trio yo ripon 13 ans, mèm jan avèk kabinet yo ka pè mouté desan nan pou mèdè moun alvake avèk aktivite yo respektiveman elèv l'ekol yo wek, ki wè ki bilti kolon nan la ouyan porske wap wè divers iliforman ambaz yo nan vil semak a ki moutre ou moun ki vil la ap bouje e sin ap gade lot sa ki gen pouwe avek kesyon e lot aktivite ki liye avek e, e komers nan vil semak, e ben ap di ou yap rap ou suiv, sanp yas problem nan vil la. Se padan nou dwe raple gen divers asosyasyon e organ organizasyon ki kontinwe ap preposisyon pou egzije otorite ki nan l'Etat ou respektiveman gare koni. pou respekte ansem pou bes kelle defè avèk a Semakwa e Semakwa Azur nan vizit kelle defè nan site Nisar-e-Sarja ki se vil Semak. Kant apou moun ki deplase kitè pou sonde yo, moun sa toujou apviv de situasyon trè difisil sou plase a Philippe Guerrier nan vil Semak, mèm -hmm. zan avèk diferent kan refije keyo ye e ansem moun sa ou pasispande le vifwayo pou egzije otorite nan la polis ak la justis e l'Etat senten la pou o mwen bayo garanti, bayo konfians yo kabri tene lakay yo konske yo amba seren, amba l'apwi e sou plas a Philippe Guerrier nan vil Semak. Alen, tout an ki te vil Semak, tou prè an direksyon Wout nasyonal lime ou eyan pou nou fokou dje, pou nou gade, ki jan situasyon ye, nou djou fokou an pi nan kafou pou sonde, pou nou mwen eske tout bagay korek, eske tout bagay ap foksyone, e ben ap zi ou pou matenyan gen vizes, e kamyonet ki wap gen kote, e volume kamyonet yo ap augmente pou kounye an sou kafou a, pwase gen e, l'espoi an pi la yo komanse soti, pwase gen aksep yo travese wout nasyonal lime ou eyan, sa wap agen la jan ki yo dwe peye avèk banti, baz gen nou fwebyen wap gen kamyonet ki ap fesye ki e soti, e fon son depo ale direktman nan Vil Senak. Ou a jen kamyonet ki prezant ki fe sikwi e pou soti fon son depo ale nan, nan Koumine Lister. Alge gen pil, Sispens et Perez nan Koumine Lister, nou a jen kamyonet nan zon ti la. Men kanta sikwi pou ale Lian Koua, Eh bien, li preske pa. Foksyone a koz banzi baz genkou fwe toujou genkou to an situasyon sou wote mou wou doè nan komoun li an kou pou sa otorite nan la posisyon de zopren. Disposisyon e pemet genkou prezans la polis e nan komoun li an kou apre tout euh, deplo a man sa wakife demen mou li an kou moutre ki wou pa katan an kou ki ka pemet ou mwen ki aktivite yo li pren. Nan sa ki genkou wè avek transport pasaje kap soti li pon son li pou rentre se ma kou pren direksyon pou pres, e eh ben wap jen ke, ke mini bis ki nan es pasan, e eh ben si wap soti pon son li wap genk E 800 dola, 4 mil gout do pou kite e pon son de pou ale nan e kapital peya. Se si, pou nou prene sa pou se ke sou fe ou fe kwa eke situasyon. Difisil apil, yo genye diverse pospeyaj nan pou yo peye kap augmente. Siyoto atrave eskombri te ki genye ki eklate nan akaye avek loutan kap tire preske chak zyo. Si se nan vil seman ke wap soti, eh wap genye pou peye e kapital. 3,500 gout kisi 700 dolar pou rentre nan kapital PIA, men pa gen trope choufer bûche, pa gen trope poubriyete machin, ki d'akon fè sikriyan porske anpil la yo plonje nan la pereze pou papèdi vekil yo sotavek situasyon difisil ki gen. Na pwè kontinye sou route nasyonal nimeyo 1 pou n'fon kouje sotou len grive nan mou pey pou n'gade ki jen dispozitivye. Bon kote otorite la polis ki vratitman Na nan isfasan avek e fonso bilse nasyonal la ap diyo ke blendè yo toujou e nan komisari a pa chwa la pou mater yo pou kopre la ou e sabli apre te tan ke sole la fin Fon ete mette et sou la natu pou ou mwen ki ou pren de, kontrol Kafoua pou kap vemet ki moun yo vi travese desa fè. Segon moun ki ap fè soti nan vil semak ki anvi travese Kafoua kon yal dejen, trep ridan pou se l pa konen si pa gen soti ekler ki ap fèt pou jiska prezant. Fons de lodi ou pokou soti kite komisaria pachwal nan minute ke nap paley ap. Kafou pey li blanche kon poton, ebe pa gen trop aktivite ki ap fèt la den lap pou se depi moun yo pokou e chay ou prezant, ebe yon pa potete tu aley pou se l konen kriminelle, notoire, bandi bas genjoufyo, ki va jwe kap fè de konvas yo pou ou ete la viyo. Kèsyon mm -hmm. aktivite jade yo, ya apreprè an timidman nan espasa kap ou pey, porsè ke e avek prezans fos de lodyo, gen de moun ki te abandone espasyon, te gen de diri ki te nan te okey ou ki te rive nan mouman pou moun te bati yo, e ki tap misupye, ki tap tombe, e eh ben gen moun ki komanse ale nan espasyon ou kapab rekipere diri ki ou gen nan divers espasyon sa ki sou route nansyonal, nime ou en respektiveman nan nivou, ka foupey e fokuse nan kontinue toujou sou route nansyonal nime ou en, nou nan fokampe nan premye seksyon kominal, masyan de sa lin nan vila, pou nou gade ki jen aktivite ou ye pou maten, nou nan diyo ki tout aktivite san se leve ap akil ya avek kishon l'ekol, pou mers e sila ou kom kiltivateur, deja pran direksyon cheche, konsyoto, pou yal cheshe kote la vifekonsyoto, pou prepari avne, prepari manje pou moun, e nan jade yo nan zon vila. Komin Lister, aktivite ap nan terepnen, gen kek direkter e profesyon l'ekol, malgre danje ki plane, ki ese gade, ki yo kapkebe kek ti moun e, e, nan l'ekol nan Komin Lister, men gen apil moun ki koumanse e kontinue ap kite Komin Lister apre lister. menan sa ki li fet sou komun ti la pa e meyè ki se chèvren koko atranza ki anonsè o masak nan zon ti la e jysk aprezan se anonsè ki pot pawol la polisa e kelte Lyonel Laza, kelte Mikael Lujen, di la polisa pren dispositif sou komun lisen, e men jysk aprezan nan meni ki rap pale a dispozitif devan pou kopren moun lester santi ou pa alabri anpe lanyo, yap kite komune te a. Depi li fe, e dezor nan apre midi, ou kap ka cheche moun pou fe remet nan, e lawi komune lester lap difisil pou trove, depi apre mena sanze pou sa ke otorite ou bezon pren responsabilite ou mwen, pemet ke moun yo gen garanti pou yo rete vive la kayo, paske moun yo pa ka, e sembli etranje nan prop ter, pote, yote fet, se de situasyon ki paret ekstremlyman difisil, nan pe kite, e komene lester pou nou traverse, e nou ditout dit, moun yo, toutfwa ki apren, e direksyon pou yo monte nan Sitedla Depadasan nan Gonaiv, la yo rive nan zon e kafou ba e bachou, ki anpil moun reni kafou machanto, yo bezwe tre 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 pwidan nan iswa sa, pwoske monsye koukwa kou transtou gen kontrol sitwasyon, siyoto bon kote ka e bon kwa nan kou blan, yo toujou gen kontrol sitwasyon la, le ou pa kwa yo fè soti ekler, se menm zan le ou rive anba moun, e peris ki nan la kwa peris, ebyen, eh wap zwen monsye yo ki pratikman toujou fè soti la ebyen, eh choufeur e motosiklet a kamyonet ka pren direksyon sa, yo bezwe tre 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 pwidan, pwoske jist ka prizan la ponis ajanse san jenkyetude de sa pereze nan lakwa perise. Pou gen vil bonayi vep pou maten, tan pou nou zil, ebe bien bonay nan maten, ak apre midi, la polis ajanje yo. E pou yo wè ki jan wè kapab fè tchèk woutin sou machin kap konti ak machin kap soti nan zon Pongo de, yo fè tchèk yo nan ispa sa, mm -hmm. e pou gade ki sa machin wè ap konti ak ki sa ke yap soti nan vil de go naiv, mm -hmm. e bè etan pou nou toutan zil depi se mouman gen l'ekol, e bè wè ki servis sikilasyon ki nan la polis nan nivou debatman la Timonit yo ative pou e gade ki jan sou fè yo ap konti nan la wè ya pou kap konti gen Timonit yo ak padman yo ki ap pran direksyon l'ekol chak maten. Tak a di ke vil bonayiv leve avek rayon le sole la ki ap pointe souli e pou bay l'espoi avek dives moun neke la komunote ap pou yo gen, pou yo koneke yo gen e otorite pou yo a cheshe kote la vi fe kwen e be wapri baki dives choufe taksi, choufe kamyonet ki nan vil lan kap vakey avek aktivite yo e san piyes problem o nivou tite de la ribanasant pandan e aktivite komersyal yo nan nivou vil lan ya fonksone. E nap toujou monsyone kesyon crise économique, il y a toujours mis un ensemble d'institutions dans la situation et pouvait pas capable fonctionner parce que la banque trouvait dans la situation limitée sous la quantité de l'argent qui est monde. pour ça, autorité qui est dans l'État ou des dispositifs pour résoudre le problème, ça parce que les bails, gros, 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 gros problème dans le niveau du département latino. Voilà, c'était ensemble d'informations. Moi-même, désir, de laisser de partager avec internaute, auditeurs, téléspectateurs, tout partout, qui branchaient pour suivre le journal tout haïtien connecté pour matin. Mersi Venes, kom e ta done pou la ye pa fe pati de nouvel. Kèmè la. Ti pou lyo ap gredi. Yo kallè? Ti pou lyo ap gredi. Yo kamanse kallè. Ti pou lyo ap gredi. Ok Venes! Ok! Ok! Kèmè, mersi. Ti pou lyo ap gredi. Mge la ouz la. Mge gwo pou la fòm dabay mi se kek. Fòm dabay mi se kek. Zè. Eh, pou mwen se kapab ou mwen al gade nan sante peyi ya mm. e, e kape met ki n papet di pepi nye ou, e di la ozi met ki detan men Makis tou, tnet, oui? nan boyeje sou Makis ta yon problem pa, Makis la Makis, Makis men mi reme tout netou soti nan piye rivejis nan tetou he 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 bon weeken Fouko, bon weeken Makis, bon weeken tout moun he he <laughs> <laughs> he, mersi moukou e Makis, bonjour e mwen chè, cher... ge bay pou he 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 Bye, <laughs> bonjour Foucault bonjour à tout le monde qui est déjà en bas live qui a suivi l'édition journal ça nous, et j'en dis est chargé là et au grand pile pour moi mm -hmm. bon, pareil, oui là pour moi non seulement recevoir mais décortiquer tout donc nous parler pour commenter, analyser ensemble avec tout fidèle monde qui a suivi ou, mm -hmm. ou, follow, ou, ou, et que ceci là qu'il y en Haïti et, heureusement qu'il y a une connexion rétablie il y a une possibilité pour y'a un grand nombre. Et qui est aussi là-tout, qui est à l'étranger, qui fait partie de la diaspora Haïti. Et qui a Et ça nous gagne pour y'a. Et bien content là ensemble avec y'a Foucault. Intéressant. Marcus, où est sauce coq déjà sauce La Ah c'est... Il y a toujours la sauce poule Mais des fois, il faut produire sauce coq. Bon, mais essayez de lier la sauce poule là-tout. Non, mon cher. Il n'y a pas qu'à sauce poule Ebe, eh non, so, non, non, ke se kok, ke se poule, se sos poule. Non, sa sos kok, si son kok ou tout. Koman fe koumdou ye kok, la e poule toune, lwaka toune poule. Ebe, eh bon, e... yore le plat la poulet, e, poule, en franse. Mm -hmm. E, donk ke l se kok, ke l se poule, se poule. E, se konsa, yon, donk nourele le sos poule. Ebe, ke l se kok, ke l se poulet, se poule. Mm -hmm. Alors, se konsa nourele, yon a yon. Non, fon, fon, fon ti, nou ka fon ti sos kok. Bon, e, mwen a sonen, genè mwen ki ka chwazi, identifiye jan lan depi nan plat la, genè mwen ki ka chwazi, le sos yo sos kok, pe se mwen problem se yo kok liye vre. Yo di mwen mwen dami yo ki fe sos kok le vodre di. E men, e men li bon. Baba se bon di fenoman ki sa zalman mwen kadou gasom. <crisse> <crisse> Pa pa sebo a di fe mem, a yo di le vendredi, medami, ou pa a jwè nan kesyon fè son skonk. Bon, nan pa vò se ansèm avèk informasyon yo, pwiske yè, gen yon dosye ki tap fè aktualite sou vèzo sosyal, yon bat konensi ke ou te gen chans, e wè, kek imaj Markus, se ton kesyon la polis ansèm avèk, e divers platfom, doke sa te pouse nou al fouye zonakal alou, al gade pou nou wè ki sa bagay la e. E efektivman, la polis nasyonal, ki te bay yo informasyon, te di, pa da afontman nan departement la Tibonit, nan operasyon tap menen nan Savien, Rissien Bandi mortelman blise, e pa mi yo yon fam. Okay. E gen yon zam, ou groz zam, e batizam piti, Zanm ki gen gro chanje an ba vant, yo arrive se yisi. Bon, mm -hmm. nou sot pal ansanman vek Dezi Ovenes la, Dezi Ovenes esplike nou, dok se li menm ki gen nou ak zore nou nan departman la Tibonit. E depi yer, sa te la gen gro konfisyon bon kote moun nan departman ki di men, sa la polis ap ba ouken, be la, si pa gen operasyon pou ki sa la oumonte sou page la polis, yo wè gen operasyon k fèt. Eske goun dezyem sa vi nan, nan la Tibonit, yo pa kone. Bon, kounya la, si se sa la polis fe, eske, si pa ge operasyon menm yo la nan zon nan, yo patran de kout bal, yo patran de oken operasyon fet, epi, yo di, ge operasyon kounya, pa ki sa yo pral pase pou baye la polis informasyon soubandi yo, ouais. aso pa kadzon bagay, epi kounya la nan zon nan son lot realite gen. E non selman sa tou, len nga de imaj, ki te poste a Marcus, makone si kote gen tan ouè li, bom, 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 e mette li sou ekran, gason. Bom, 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 mette li sou ekran, en mouman. Asi, lè nap gade, imaj la polis poste ya, sa te puse nou, al gade, al, al mè ne plis anket, monte hmm. sou kou, goye se cheke pou nou wè, ki sa bagay la e? Eske nou pa pre nan, nan, nan fotoban katedral? Mm -hmm. Ebyen, eh gason pa mwen, imediatman defin fuyè zo nan kalalou, nap gade, nou we fotowa, oh oh, lèn montè sou Google, ebyen eh nou tap ral kwaze ansam avèk mèm imaj sa. Bon, ok, mèm -hmm. imaj la la, e an an oumète li, yon fason pou zanmyo kapab bi bien kompran, la, sa se imaj ke la polis postè a Marcus. Mèm, mm -hmm. piye sandal, mèm, sauf que vous connaît pour mettez des frames, vous modifier etc. Mais les wap gade l'autre photo originale là, en parlant de photo, ça, là, ça c'est toute photo honnête. Est-ce qu'on a décosé? Ça c'est toute photo honnête. Ça c'est une action qui passait dans le pays, des États-Unis, une fusillade, ça gagnait plusieurs années. Mm -hmm. Bon, qu'on y là. gen moun ki fè komprenn ke e, la polis ka toujou ap bayon informasyon, epi li chèche, yon foto, sa nou kap ap di, yon foto ilistrasyon pou l'explike, men sa bagay la, ye men. Yeah. On le jande. Exactement, mm -hmm. men. On estitisyon takou la polis, pa kap ka fèm sa. On medya, ok. Et d'abitud, si son foto ilistrasyon nan an, an ba teks la, yo kon toujou make, gen moun ki kon pren foto ap ou pou a kom si pou eksplike aksyon an ki pase. Ouais. Me imaj kemge, me pov kemge, ke an ba tekst la, yo kon tou makè sa, son foto ilistrasyon. Pe la polis nasyonal, baka nan foto ilistrasyon, bo di pa pa. Non, franschman, ma küs, yam sezi moun mbe. Bon, e, bon, komunike de pres la polis, sa ka permèt ke goun foto ilistrasyon, me fò identifiye kom foto ilistrasyon. Sik sa ou le lejand lan. E sa se youn, dezyemman tou, e fòk li, Mba wè rezon ki fè ke li obije travay fotowa si se pou ilustre ou informasyon, si se pou sevi kom lejan. Fotowa bat obije travay. Dok, ou kapre fotowa ekzaktman jan te iya ki raple ou fèk te rive ou kote e wap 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 identifiye l kom tel. Klet. E, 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 kom mon lejan, ou di konsakwe, bon tel foto soti tel kote nou utilize l. Sa fè tout kote, li fè akad komunike de pres, li fè nan atik de pres kap ekri Donc là jusqu'à présent c'est pas un péché. Mais quand il a utilisé sans aucune e illustration, sans aucune notification pour dire que ah ça c'est so photo que alors que moi prends, là le vit un problème. C'est là il vit un problème. Ça te toujours arrivé que c'est pas dans base ça vient et que ça arrivait, mais au moins la police a gagné et c'est assez de probité pour nous dire nous consacrer, faut la police claire avec nous pour dire nous ça que photo ça mais qui côté le sorti. Aussi simple que ça. Men ki kote l soti, poske sa ka rive ke la polis, non sol men bat men nan operasyon gwo pou et, men li rive kan men e progresse, poske sa gen l tou nan faz operasyon, ou ka progresse. Ou ka bat gen, pat nan afontman avèk gen, men ou progresse. Men ke la polis ba nou verite ya. Ke la polis ba nou verite ya, mba ko la polis ka rentre nan logik de ba an seri de informasyon flou pou fè moun interpreti. Fò la polis kler, informasyon fò l kler, pou la polis di eske lte fè opérasyon, men ki nati opérasyon, men ki sa lte fè en reality, eske te gen affontman, konbe ban dik tonbi, konbe ban dik yo areti, avon te fè depilitarizasyon. De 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 men bref, mwen se ko kompren moun yo gen iti yi depay yo, men yon nan bagay e keman pou rappele a chak fwa foko, se konviksyon pam, montre san, vie sandal, Montrer boyo montrer AR15 M4, montrer Neguef, Neguef utilisé dans quatre batailles contre la police. Donc maxam calibres pas mm -hmm. important. Non d'accord. Ça qui vraiment important moi m'a toujours rappelé la police ça. C'est l'homme où la police récupérer territoire. C'est l'homme où la police le groupe gangio sur le territoire yo, et puis les saisir de matériel qui est extrêmement important que bandits qu'on utilisait pour soit contrôler les populations soit des bien op... faire des exactions sur population aussi simple que ça parce que ça qui que ou pas river dans l'affrontement à gang ou pousser yon, par contre ou pousser yon. donc pousser déjà Mettez-vous hors de base yon. Son pogre ke liye. Ou e son pa an avan. Son sois. pa. Fwa la polis d'akon ke e defwa se pogre a ou ka kontantou de li. Me se paranik paret ge ta kouri al vulgarize montre ki ou ge ta kapab. Tout moun kon posisyon pa rapor a la polis la. E tout moun kone e posisyon mto ak la polis la pa rapor avek operasyon eske li gen kapasite eske li pa gen kapasite pou le mene ou. Menm pa se ke la polis la ka fe de ti kou et takou son prosesus, ou li fon ti kou la progreser, la pe evoluer, la pe evoluer et puis, peut-être la mea kapap fe plus bon, la polis di ke li rive nan, chef, nan base gang sa vyen kouni an la, ki, eske gen unitè kap rete la pou konsolide base la ken, sa la polis di, se, se ta le an sotan de vene si pa gòk kèn operasyon k fèt makus, e w kon sakbel la le wakal la envay yo e zo sosyal yo, pabliye, screenshot ap fèt at si ki sa New York Times te mette deyo, screenshot ap fet, pase sou aksyon ki te pase yo Zeta Zuni. Mwen mm -hmm. kopren? Ebyen, Marcus remonte sou page la polis la, depi yon sou, yo getan suprime bari konsan. Yo e fase pos la. Bon, wè, sa, sa bay rezon pou moun kwe ki la polis lan te nan fe fake news. Bon, e re, lè nou wè, mwen mè, mè ap kli ansan mè avon, lè ke mwen informasyon wè, ki sa mwen fe Marcus. G e mwen montè sou page la polis la, epi gar son mwen, premye bagay mwen fè, mwen rekod li. Ok? Mm -hmm. Mwen rekod li, parce sa ka pa brive yo fin defase, la bre sa yo do yo pa jom poste bagay kon sa. Mm -hmm. Ay, sa yi sè nou ye gar son mwen. Nan pe yi da iti, si ma küs mwen toujou dil. De fwa gè de bagay yo panse, ki pata ka chan mwen rive, men toujou panse le chef ton yo ka fèl. Wala m pap doutè mèm pou 3 second sou yo. Wè m konè yo m lev avè, wè pa moun kap eksplikèm ki moun yoy. Ebyè Markus, m rekod videyo. Wala m rekod, e informasyon, page la polis, etc. Wala m fin rekod li, ebyè mal chèche informasyon sou kèsyon atik ki te soti par rapport sa m avèk foto wè. Wala m fin rekod, ebyè konè ala, mal m refrech. Ou fèche page la polis la, mm -hmm. pou se la disparete. <laughs> <laughs> bon, ki te mwotre zan miyo, vide wala ou ma küs. Fèm fèm mwotre zan miyo, se ekstremement important. Eske la polis la genan foulay? Eske la polis la genan fè fèk nous? Jean-Claude sa te eksplike wala. E... Makis Gasson, sa se page la polis nasyonal da Haiti. Ok? Mm -hmm. sa se informasyon an, okay, yo ke yo te bay, sa se foto an, pi sandal, et cetera. E pi la, sa se toujou page la polis nasyonal toujou. Mm -hmm. Ok? La, la wabri kond, la wap akadjous pran, me zeti bout informasyon, fò defile pou montre ke sa se ansan bopirasyon, la polis te fe deja, nou ta mm -hmm. montre ye, la polis pran bobon gaz, pe seman map madè aske la polis gen resiklajj. Pas qu'on est, pas qu'on est question, m'a posé moi-même. Mais conseil de bagay ou a présenté devant, m'a posé tête questions, mais pour qui ça? Là, yotap fait si pop c'est très bien, parce que le pays sa. Donc, ça aussi, l'autre information, la police qui t'a entraîné, etc., pour mener l'opération. Pas qu'un problème. Après, tourner en l'air encore, Côté yoté information. Ça, c'est l'opération yoté Dernièrement, Dernierment, yoté fait vidéo, dans saint Mac. Ok, mm -hmm. sa se zam yo sezi. Sa se informasyon la polis patajye. Mem zam. Men, yo te ka vire, yo te ka vire vir foto a balon lot. <laughs> o, o, yo, te, yo, te, yo te ka vire foto a, woui ma akuse, se pi fon jan, rentre nan photoshop, retire piye sandal la. Opran? <laughs> men, si pa kiye sandal la, pa gen body? Non, monshe, yo te ka just montre zam nan selman, ou bien, yo met ton lot piye sandal. Se pe san dalak fe moun nou, kwe kug. Se madan ban dik ton be. C est, c est la, m'akus, m'oblije fon on screen. Fon screen chat, fon kremen foto avèk tout informasyon, page, etc. La polis, ta lev yo padou, se ou menm ki kou la fo. Bas se denye tan yo la, se si yo kabanoun kon sa, m'bakon souwe sa. Chef polis la li menm. Bon jom mwen kou le liye banan denye tan yo la. Bayan pou <laughs> nou. Kite neg la Fouko, ba, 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 ba misyon brek sou sa. Non, mba bali brek. <laughs> la misyon brek sou sa. Mwa misyon, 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 misyon se, misyon a mm -hmm. blitch, men nap ba misyon brek sou sa. Kite M li. Ou ite met blitch, oui, men foy bay sekiriti ya. Koun ya sil, ret el disparet nan men nou nan insekiriti ya. Ou, ou ka komren? Mm -hmm. Nou ka mseche la polis la e putan. San al tobe sou li a e pali. Wase san te rekonet la lget a fin blan nan men nou. Mwa kouz. E, eh, e... Eh, Mwen konen ke, wèpon wèm ti sa, yè, mwen te prantan sou rezo a, mwen mm -hmm. dapal an zan mi avan, epi mwen dave se y gade, eske se oh, la polis ki problem nan, ou bien se leadership nan la polis sa problem nan? Voilà. E mwen, mwen, suite a sa, mwen gade sou rezo a, <coughs> mwen tombe sou video ki di mwen pil bagay. Mwen mm -hmm. jonge sou LB, ke mwen te kritik an pil, mwen pou la LB ale, nou vat katan pou mwen te pousse doul. Et je me suis sur LB. Alors, le mois vidéo, on ne peut ça. C'est une opération que tu as menée dans la base Vite l'Homme. Je me suis ça soit, bah je exactement si tu as là, mais c'est plus soit que tu as mis devant la uh -huh. vidéo. Effectivement. Je me suis dit, quel niveau suis e oh! oh! dans quoi des suis et bas, c'est tout. Exceptionnel. je c'est suis bail je me suis dit, je me suis fait menace. Exactement. Talman negote pogrese, et talman negote uh -huh. rive louen, uh -huh. pa jam kont sakte pasek, feke operasyon sa li men li patra posib. Talen makus, bon fon pose sa. Ouela, mm. talen, souje mm. sa tap diwi? Oui, oui. La se, se rifreche. Mwen al rifreche page la polis la kounya. Ouela mm. al rifreche. Ebyen men kounya men informasyon kwen te premia ge ta dile. Informasyon mm. la polis te bay. Sou operasyon le fè nan sa vyen pa la ankon. Iba non, la ankon. Mais... Fon la polis kompren ki otomatikman ki aksyon sa apose, se ke li d'akor pat ge operasyon. Non, d'akor. Pase, si. te gen posibilite pou ki o te modifiye teks non la. Eksaktman. Donk avek aksyon, sou suprime teks la, ou donk suprime informasyon an, e de pou suprime informasyon an, ou d'akor, kom moun ki ba informasyon te, l'informasyon nan jamèz egziste. Kler. Pat son ge ba rekonsa. Ça veut dire opération, elle n'a pas de jambe fait vrai. Et ça a eu la police, d'accord. Donc, si la police comprend la communication, ou bien le monde qui est responsable communication de la communication, la police, là, s'il comprend la communication bien, la connaît, ça veut le le dit que pas opération vraie, la police s'est trompée. Donc, ça veut dire la police dans pas Et bien, moi, non, c'est à partir de d'actions causées. Donc, si je fais une bah, information, quoi ce qu'elle Information officielle. Oui, sou page la polis. Kè nan de la part de servis, de komunikasyon la polis la. Donc, li aji, li pale nan vo la polis la. Si mwen film bay sa kon mwen formasyon, sa fe di mwen foun tretman de formasyon avan, e bi mpubli il. Donc, si mwen kal deja rive nan tretman de formasyon, sa fe di gen informasyon mkwen la don. E mbay sa pou mbay la. Kon koun yan la. Par konsek, lè mwen i ve koun yan mapi fasel, sa vle di ke inf... mwen te trompem. E debi gen mwen te trompem, sa vle di ke, Ça ne pas dire que existé. Ou bien il n'a pas existé. Ou bien s'il existait, et peut-être si l'autre genre existait, ce n'est pas comme ça, et c'est un gros faute pour la police-là. Et c'est parce ça a affaibli la police-là de plus en plus. Et pendant la police là tout isa, a fait tout ce qu'elle a fait, la police a appris à renforcer sa tête. Parce que la police n'a pas campé sous un lien. Même on communiquant la police-là, fait a trompé la donne. Et une pas que la police a dû comprendre, c'est que la guerre, <coughs> que la menée contre gang yo, guerre, c'est une guerre de communication. Donc, d'abord, tomber dans la communication, tomber. Deuxièmement, c'est une guerre psychologique. Comme on a pour communication, psychologiquement, tout va tomber face à la gang. Yo. Donc, c'est ça pour la police comprendre. Parce que ce n'est pas qu'un monde qui ne comprennent pas. Même la police, ne la police n'est pas qu'à ça. La police connaît très bien que depuis l'échec a dans la communication, c'est un gros pilier qui tombe. Claire. Parce que les a gens le qui joué sur les réseaux sociaux, ils comprennent ce qu'est la communication. Et il y a employé des employés, il y a préconsultation. pré Et dans le travail que l'on a fait sur population-là, ont mm -hmm. a 80% existé beaucoup plus dans la communication que à la Claire. Parce que faut ne pas oublier tout, Marcus. C'est une prison un mm -hmm. paquet de policiers qui prend gros, gros formation par le mm -hmm. pays d'Haïti, Équateur, États-Unis, oui. Colombie, etc. Si tout ça qui t'est participé dans la question, tout y président Jovenel Moïse, côté policiers, ça y Policier Policiers, ça y est dans la gang. Mm -hmm. Parce que pénitencier national, et non seulement ça, tou, tout, gagné prison civile, quoi, des bouquets, te écrasé, Tout le monde, ça Parce que série de criminels notoires une série de gros têtes. Tout tout dans on a bas de Vous voyez ce que je veux Les policiers qui ont sécurisé le président, ce n'est pas n'importe quel policier, ce n'est pas un policier administratif, ce sont un policier qui mm -hmm. fait partie de diverses unités d'élite dans le pays. Là, la bataille qui a fait là, c'est pour une petite bataille qui petit non. Nous sommes capables de dire chef à chef, vous, Marcus. <coughs> yeah. Donc, je me disais que moi, fini par croire que tout ça va privé la police là. là c'est institution malade. Claire. Quel que soit chef et, et police, vous mettez là, déjà vous mettez là, sans laisser même bagarre à la cabine. Parce que moi, je me suis sur LB hier, m'a regardé pas vidéo. Et moi, je me parce que c'est un homme qui était très critique envers LB. Donc, moi, je me parce que nous sortons de position nous côté, nous faire éviter l'homme pour... pour un bois à ce Claire. Parce que là, il a tout fait. Jiska aske se mena sa fe chak jou, paske nan situasyon kote lte yia, lite vreman, e, e, yote vreman pa kule, monsye. Sa mm -hmm. vezi ke, mwen ma, mab gade operasyon film, mwen mab gade, ma gade sou at, ki venon se yi de zon, kote mwen ah, mte kapans, yote kapase nou. Yote tap evite lò, mwen kon sa ki ta vral fe operasyon, kape ma kis. Mba kon sou at lò ou. Ou rap lo sak te fe operasyon. Yo rentre nan bas vite l'om. Yo kraze kaj. Yo pre mot. Yo fe vite l'om kouri pre raje net. Li. Raje net. Mab gade liye kote la polisye. Yo travesse rivye. Mm -hmm. La polis te bie lwen wik. Sa vite l'om ki te met ton voice de yon. Di elbe sou pa krape operasyon. Ou konversasyon te kon gen map met voice yo de yon. E depi le sa bagay la kraze plat wik. Rap lo. Pase ke depi... Depuis le commencement, alors pour me dire, depuis que le LB prend tête police, la, -tête police la et remplace Léon Charles, l'homme dans diverses conférences de presse expliqué que monsieur Tena dans le fantôme 509 ensemble Oui, mais. Donc, vidéo, ça y Je comprends tout. Mm -hmm. Mais même Léon Charles que je pense, que je toujours pensé, oui. c'est pire chef de la police qui passe dans cette institution. Hein? Mm -hmm. Mèm li mèm li te fon, li te fè dè vyo, dè twa vyo operasyon nan baz katsama ozon. So non, non, li mèm li te rentre, efektivman, li te rentre an, dè baz katsama ozon. Tiye krasè peristil nan monsanjou. Krasè tout jou? bagay. Gang nan kouri, wè? Oui. oui? Gang, mèm bon, non pa mèm yè kterete ki fè kè lè osyan. Non, mèm negyo patrete, ne patrete nan espase la, yè sak te problem nan. Efektivman, se sak problem nan. Mèm gade vide, ou wè, ou wè la poliste kris ou simit yek nan baz lan mons Nap ki to san souf. Jiska brez am ge vide ou sa la, oui. Wi. Nap mm -hmm. ki to san souf. Souat, divers lot inite spesyalize. An dambaz kat sama ose. Yo kraze kaj vite lom ap. Mem di vite lom. E, e lom ansanj wap plen yen. Plen yen, oui. Nap wi. ki to sa. Yo volen l'ajan. La polis se volon. La polis se sesi. Yo kraze afel, et cetera. Vide tout mi a tenne. Depi kou ya gade koma genk nan remont akon. Mm-hmm. Ha! Donc, sa mè di ke... E jodi ya nou plus kampe sou fake news... Nous plus camper sur la eh ouais, communication et eh, c'est dans eh ouais, moment monde ne peut pas faire. Même si la police là ça, je dis là ce n'est pas une présentation, présenter un bilan de quantité d'âmes qu'on a saisies, de quantité de matériel qu'on sa avez saisies, ça ne représente rien, il n'y a pas de communication que qu'a fait sur la population. Mm -hmm. Ni sur la non Parce que vous n'avez n'a pas un problème acheter des balles. Vous gang n'a pas un problème acheter des âmes. Vous gang n'a pas un problème acheter des matériels. Den e toujou kontrol e wout li. E problem, lò wè tirel nan espas kote l ka prepare operasyon kote l a lez la. Mm -hmm. Wè, chak bet gon mi lye naturel ke l ka viv. Klen. E de bet la inan dlo l ka viv. Jean Kemaki Stapdil, la polis apene operasyon, imediatman wè tire mandia nan espas kote l ta lez la. Mandia ge tan vilnerab. Se sak fo wè, la mè toujou fè bazyon nan espas kote yo metè gang nan de yo wè. Li rete la, li kampe nan espas la pandan l kontinye, frape, la mene operasyon. Li pa jan sfin tire dekout balmante apre sa l retire kol. li ret kampè nan espas la, el asur el ke li pousuive mandi sa jisk aske el rive nan pret lanme an san mavel. Fol fe fè fel, fol met el an kote, si sa arete la pare tel. Men si mandi sa pa deside depose zam, e kontinye ap tire, ebyen eh pagel le chwa, yon kontinye kase met nan bol, e, e, kase met nan bol mandi sa, jisk aske ou vide la te, klen. Men an peyi da iti, Maten, la polis tou li pren kontrol espasa. Apre midi, freze se, gang nan retoun ankon. Men se kwa l'histoire? Sa pa fe sens? Ou pren kontrol mate, pi apre midi gang dounen? Ou di ou mene operasyon wakipen espasa la? E pou paret kampe la? Pase, pren ke... Pren divers gren katouche, pren ke exam, vin prezante devan la pres, di ou mene operasyon. epi wout nasyonal la l toujou kontrole pa de gang, gang nabre jwen l ajan ankon pou l achete zam. Gang nabre jwen l ajan pou l achete zam, baske li stil kontinye okupe wout nasyonal la, moun kap pase l ap rasonne moun yo, l ap ramase l la ajan, l ap kontinye fe zak malonet sou populasyon, pou l jwen kop pou l achete zam. Sel fasyon m de kapab, aksepte la polis kontine ap vin prezante ti bilan tete chat, memre le yo bilan tete chat, pa don la polis som oblije djou verite ya. Sel fason m dek aksepte la polis vinil prezante, divez zanm devan la pres, bay populasyon, an, di men operasyon, men e patati, patata, etc. Men kanti te katouche m bran, m dek ap ap aksepte, m dek ap ap beze keman san lavel, se si m dewen la polis gen tan arete, divez moun ki nan kesyon, E trafik zam ak bal nan peyi da iti. Politisyen yo sanksyone. Omda fe kap rentre zam. Genye, jen rebel do sena ki te dougen 11 fan mi. Kap importe zam ak bal nan peyi da iti. Nou getan ma replizye meton kote. Parce la, le nou pren yon zam nan me la polis. Pardon, le nou pren yon zam nan me badiya. Soa, yon M14, yon AR15, yon T65, etc. Lo pren zam sa. Ou kone, ou de zame ba di sal papre alwe rejouen la jen pou ke li achton lot, moun kap bali zam nan ou getan mette lon kote. E wout, li kon kanpe sou li pou la ronsone kretien vivan mette pospeyaj l. la ou getan kontrolel, la lopon zam, sa vle di, gwo bagay pe pa isye. Men la polis, ni la jistis nan pe ya pou kobare oken moun kap impote zamak bal la. San se un. E dezyanman tou, freze, sebyen eme, wout yo stil toujou kontrole par de gang. Se wout yo toujou kontrole par gang yo, yo mette pospe ajo apre, ramase la ajan 24 sou 24, la polis mette dil sezi 300 amjou diya, deme maten wap achete 500 anko. E pa bliye, kesyon fon tsyer a tou, fwa ge tan kontrole lpase. La ou di wap de zame gang nan, la ou di gang nan depose le zame, fwa ba... Fò kreye mwayen depi se kote ou panse ki kapab pemet li jwen zam nan. Ou gen ta bloke ou gen ta met kontrol sou yo. Di gang nan depose zam epi l paret devon li longe 5 zam. Epi l griyen dansou paske fond si ya stil toujou gran ouve, pa gen oken kontrol nan espasa, la bi jwen zam. Wout li toujou nan men li kontrole, a vre? Neg nan sekte brive politisyen. Qui utilisait gang pour régler affaire, yo, yo still toujours été là dans la ria. Quand elle va passer pour, passe pour déposer ça, ça c'est menti ou tout. Et depuis semaine passée, la police conservé des modèles bilan ou abat même pas compris comprendre bilan ça, Bilan kani Zam de l'Indépendance, y'a démêné bataille. Eh? Dernière opération faite encore dans c'est qui quoi garder siamois métal et bonbon gaz qui pèse. Tu vois, boîte maquillage, et 50... Et on te dit, nous, 52... Et CD, OK? Et on prend, par contre, ces movies, la police pour garder, une télévision, un écran, mais c'est quoi l'histoire? Et mais couignards la ils sont tous les deux La police, dans une autre image, et puis, boum, ils sont allés dans la rue, ils mené opération à Et puis, après ça... Lel la population en comprendre quoi? Yo tiré information, avait dit la police n'a gain fake news. Ouais pendant dernier temps yo la fon alvé. Marcus fon bridan Fon bridant que la police pendant dernier temps yo la parce que m'a caché dou. N'gion kal al, al download photo parce pas bien nous semble avec africain rabil. Yo download l'eau africain banou yo dire. Non mais et, la police doit comprendre que des bon en fait communication e, e, perd du bataille là. Je dis à la on a guerre contre la gang. Yo. Et, et, et nan, guerre Donc, dans gang ouais, que la guerre, d'abord, c'est communication, c'est psychologie. psychologie. Donc, c'est jouer dans la gang. Quelle que soit guerre qui fait, c'est guerre entre deux pays. Ils sont bah, conventionnel par exemple, la Russie face à l'Ukraine. Il y bah, a qui dit c'est communication. La Russie a fait l'Ukraine sentir que elle met pieds sous coule. Ukraine ah, l'Ukraine a fait la Russie sentir que li fait bot botte. Et, et chaque Côté ça yo, apese yo, pay, yo Kler, Donc, a influencé l'opinion, soit pour jouer une de l'autre pays, soit pour jouer l'approbation approbation de l'autre pays. Clé, et comme ça, la Russie même besoin de montrer que guerre a gérée, peut-être pour la Chine, ou Balombour, la Duméco-Rédunion, côté. Ukraine a montré que le bataille pour les États-Unis a continué. Donc, ça veut dire, la guerre, c'est communication liée. Donc, des bay ou soublots, ou non, dit ou t'es trompé, ou t'es envie de décrédibiliser tout E nan nivou ke la polis nan manke kredi la, mba kwe ke la politike yi plus kredi, e, e toujou, la politike yi plus, oh! e plim sou li toujou, li pa, pa normal. Son gesou do la polis sa. Toujou, donk la polis pa ka nan kesyon li te trompel, sa chante menen operasyon, reyelman, ou byo bat menen operasyon, ou jaz di ke ou tap wap progresi, panse gen progresi nan baye la, son enon, enon ger koui. Nan ger gen plus yo e batayi. Gon kote fò mè nè batay komunikasyon, fò gen, fò mè e nè batay psikolojik la pou jwè nan may gang nan, gon kote tout fò mè e nè batay teren, an, e se progresyon, progresyon, pa bezè nan kouri, gè tan kouri al fè publikasyon, gè tan kouri al bay manti, gè tan kouri al fè fake news, li pap aranje la polis nan, li pap edè institisyon kyorile la polis nan. E mò bon mèm personelman, e lap toujou metèm nan posisyon kote mam di, Que si la qui prépare pour faire travail à la fête, qui c'est l'armée? Parce que l'armée n'a pas besoin de faire communication, elle n'a pas besoin de faire bloc. Parce que vous avez besoin de un espace là, tout le monde a militaire de faire un espace là. Et même si vous avez besoin de faire un espace parce que vous avez fait live pour vous dire, si l'armée n'a pas retiré de l'autre côté, je vais faire un représaille. Je vais faire un pas m ap kaze anten, m ap fe swesi. Sa se le bon, ta... di la senti ke la poli, e, e la mi agen pe soukoul, ou bien mm. la pe du batay la. E man kle anseman dis... vantou, man kus, mm. e la ke go operasyon kap mene nou espas, premye moun kap di ou ke bagayou ap binye pase, se populasyon an, oui. E sou wa samdou la, se populasyon an. Pase, de fwa, la polis dil mene operasyon, Men mm. moun ki pral ba ou bilan, se Welle. populasyon ak ap getan bon vaib la, y ap djou Welle. mè sak fèt, populasyon ap getan djou a, ah, gon kouk fèt la ki pa piti. An pa denye man, yo ekspliko ke sa la polis ansama vek selil e, rezistans nan departement, nan aondisman akay e fèt. Populasyon ak ap bon vaib la, ou pa mm. mèm mèzoun postè mèm, e lò la polis ap vin prezante bilan, Wap wè yo gon konfios, Marcus. Waw! Sou maga ekstraordinèr. Ankor yon fwa, Fouko, sou permèt mwen, se mm -hmm. la ankor wap bom rezon, depi se teritro a rekuperi, ou bien ou prezervi, se li k vle di bilan yi pou popilasyon. Kler! Wè sa ti akaye? Eksatèman! Akaye pa mèm ge bilan, zam ki prezante, bo yo prezante, non? <laughs> sa vle di, popilasyon santi ke gon yo libere wout la. Senti ke yo ekate menas la, epi li men mwen kwa pren la wu. La polis pat menm gen tan l prezante biyan. Populasyon pren la wu, l fe fè fet. M ap su moun video, m ten deyonsay do de moun kap di, fok ban ta sorti, fok ta gen a rak sorti. Telman moun yo kontan, ke la polis vin in an bon moman, li mette avèk dey goup d'autodefense, sanre le brigadyo, epi efektivman li repouse menas la. That's it. Tese a liye. Dap dap kwa la alcheche bo, yo sou ente net prezante, mi vie zam sou ente net prezante, se <stare> jist rekupere teritwa. Jodi al asfi si la polisi vle ke moun mantisan. Kwenan li? Se si pou la polisi al fe foto nan no mantisan. Kler, an te baziso. E se pa salman fe foto a epi ale, pase moun kone yo ka di, fon pti oui. de blase pou mfon ti foto apre sa, kwen yo vin fe foto a geng nan toune. Mm -hmm. non. C'est pour faire photo, et pour être là, pour nous enlever dormir là. Et puis, opération continue côté bandit, à le cacher. Jusqu'à ce qu'elle revienne, pour être là, ensemble avec elle, pour nous prendre. Et puis, si je peux mettre moi mè dans la même zone, ça, mm -hmm. on est sur la zone Carrefour. On est zone Carrefour. Et è, après, local, qui était grand, c'est frontière là. Il yeah. y a un côté qui l'hôpital, qui est le Simbi continental, c'est madame Athélie qui a fait le fond là. wè ouais, se la polis ap fomba e serye, se non solman pren zon sa, epi meton, go komisar ya la menm. Klee. Mwen, mwen, oue, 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 go komisar ya la menm. Bon mzou, bon mzou, nou deja gen Yannick Claude Souling nan, men, an va fom mzou sa. Wè nan espas kote gang yo, ge pisine, ge, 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 ge kayo, et cetera, espas sa menm ou kite la, kwa moun souveni. Mm -hmm. Lò fin mwen espas, wakazel, ou, ou kite la kwa moun souveni. Tout jen n Eh mè sa la polis ap fò. Mè fò mwen la polis ap bèyè nan pisin si nan. Wò samdou la, ap trempè koyo lè wikèn. An alpal ansama avèk Anri Claude, napre tounè sou dosi avèk. Ah, bonjour Anri Claude, koman va la vi, koman departement ni pleve pou Matéa? Bonjour Foucault, bonjour ma pis, bonjour moun, ki chwazi branchè taksiksonnef Matéa pou informel atravek departement PIA. Matéa son plezi pou mè ten disponib pou nou mè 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 m patajak ou ditou ataksef la, informasyon kap domine aktualite ya, de patmanik precipalman, miragwan leve an form, avek ou bel soley, yeswa e maten apagen la pi, men sofke, la ria sal, an pi, e nou pap jam sispan, lan se yon apel bo kote, responsable a meri yo, do kon responsabilite yo pou pwote la ria, parce se nan la ria tout moun apmenen aktivite yo, yo te pou sa, jan ke koun di sa, yo dowe, Prends soin de l'arrière, nettoyer l'arrière, si tout, Timonio parle d'école pour ne pas avoir de problème. Selon la déclaration de quelques-uns, Timonio c'est un pays dans un bon pays, côté qui fait pays tout bon. L'information dit toujours qu'il y a dossier Alti Forbisson, où il y a un dossier qui a fait hier et qui est commissariat de Miragouane après que l'ITFIN a participé dans le point Nou la jan ki ta site nan komiser gouvetman mi la vwad nan komando siya ye, ye yote gen pou yotan del, yotan del efektivman. Doseya se yon moun ki te gon pou blèm ki te vini nan eh, pake pandan la pale, al ti fomison mandel ki sal gen, eh, ni ka eden. E pi moun nan dil, esko kon ki pou blèm man gen, eh, li di, eh, depi ou wèm met, ke petèk moun nan ton apavella, epi yon rekomise moun vetmantou, ki se jan yon es miskade. Sot an deyan, tapal etabli kontak ka avek moun sa, epi pala suite, yo tapral rele e Diaspora, ou konen, Diaspora le menm kouwe, nan travay komise jan yon es miskade, epi tapral pran mil dola ameriken, nan men moun sa, ates tanki pou rejou de probleme, nan genyan. E jiska maintenant, poube mba jam wèjoub, e la jan la men, ye, yo te kande l chou do se sa, yo fè de pou Alty Fogison pou l wè met la jan malgré Alty Fogison ni mèm, e fè konè se pa wè men genyan sa relè resi ki yeah. pouve ke Kobla e Kobla te bay. Se konè Alty Fogison, se yon defanse do amoun, men dapre informasyon genyan, se valiselle gen yon lot de Fransèdou amoun gen ap bezwen pou nou fache informé sou di, ki nan kampe louen a kouse de Kobza pasè gen lè te patisipe nan Kobza tou. Mm -hmm. On vande se kon sa. Sa ki enteresan nan, nan dosya, nou konen nan mouan pase yo komise Jean-Elis Fiskadin te pran de jen gason ki te soti kafou, mm -hmm. ki ta pran la jansou non, e aktuellement mesye sa yo, yo nan prizon toujou nan komine Amiragouane. Mm -hmm. Popilasyon anmèm ki nou fè pras dosye sa yo di, mem santans ki pose sou do de ansen jen da son fe pou l'ajanson nou komise kade ki nan pison, se mem santans sa tou, se mem rezida, ya batan ki pou fe fwo ke yo pini moun sa yo ka fe travay pou l'ajanson so mm -hmm. mm -hmm. nou komise jen jen spis kade ya. Pase nou kon de popidasyon ananip e weske nan tout peyi ya pa negose komise jen jen spis kade par rapport a travay ki la fe pa se jen jen jou sa yo E kom si zi en dadou li fon kozen anip, men se nan zon nan sud, nan depatman Sidokay, ki la pou pere, paske kel re so akote moun nan yon padwad, komisè jen fiskade, ap bali, pou final li, e se kon sa suti asoye, pou kon ya, al ti fongi son, pa deyo, la pou fleshi de katmira ya komisè ya Miragwan, paske li nan foud, lèndi foud, la fè abit konfians, Non selman l pran l'ajan nanmen e moun nan, problem nan pa rezoud e la nan komise gouverdman Milagwan nan nou konen, kap pe api l'effort pou non nan l'patrepe nanyen e ki mal e fukou se konsa situasyon ye nan komise Milagwan resipalman ati fok dispo. Mm -hmm. E nan sa ki gye awe ansam avek kesyon alo mba konen si ou e kikish Oui, oui. Nan sa ki gye awe ansam avek kesyon jade konman pe yon yon ap bouje menm? Kwa man sityasyon ay? Bon, peyizan yo, ya bouje pase la pli tombe, sa yo ki trabay, yo toujou atache avek trabay ete yo, men kon se problem ki pose, se kestyon materyel pou yo trabay, e si tou yo pagi mwayen, si tou nan no moun nan zon payan ki kiltive chou, ki kiltive poanwa, ki kiltive karot, ki kiltive... E yon, men mm -hmm. nou konen kon kesyon angrè ki ke yo toujou gen difigilte pou yo jwen angrè pou yo travay sitou. E pa gen nan debatman, se nan debatman lwes, a koz pouble men sekilite, yo gen difigilte pou ke yo jwen angrè pou yo kontine travay, men nou konen lout kote ki fe kiltu, e may ki fe kiltu, ki gen lout kiltu, mm -hmm. e banman. Men, toujou gen difigilite, paswe, si vou yo ka plante banan nan, men gen sarile Maroka, si yo baywen, e bay saril mm -hmm. pou ke yo detu, sa kapab mm -hmm. prodwi, men, e sa kap detu, yo sitou sarile Maroka pou yon, sitou sarile, epi banan yo, gen dete fok yo genyen, yo, yo, e ensek pou ke yo mette nan te sa, ou yo kapab empeshe, e san darile, e ensek ki kon detu banan pou bien, E yon myo pou yon pa kontine ba yo se kon sa sitwasyon ye. Men, pi gwo problem, pe yon zan yo se mwayen pou yon travay, yon pa yon bank agrikol ki pou ta yo pe yon pre ou gen pou yon prete. E si yon prete, e anpil fwa, sa yon fe avèk li al, yon pa yon rand ban, pa gen benefis ki fe pou yon pe la bank pou yon kontine yon achete, se ansanm refleksyon yon kon toujou ap fè, si tou denèman nou te ale pa yon al konstate, se yon deja de chou, Sare li bet insek yo ki detu yo, men yo kon planté e jadeyan, men yo pa fè benefis pa lapor ak ansam mwayen, yo pa gen pou kontinye fè jadeyan jan, yo ta de fè. Pè izan yo la, se de la tè yo viv, le la pli tombe, jadeyo an fon, men le la pli pa tombe tou, nou asireke jadeyo, yad pe di se kon sa situasyon yé pou kon nan depat anif si tou kontè moun yo ki njide. Nan apre sa nou konen nan sante vil mè la gwan pi fò jèn ki kite e pou ven sio vini nan mi regal tout sepleman kontante yo pou vin van bre pou fè men gout, kanda se ta yo kiti ete ki kapab fè bon jaden an de yo, e refleksyon kek sitwayen, se sa ki ran probleme sekinite a gaye nan peyi a konsa mwes nan li. Si te genye yon plan d'akadreman pou jen yo, pou te fè yon rete e akadre pou yo travay, pa da gen tout gwo probleme zay yo nan kapital a isen nan se reaksyon, refleksyon, kek sitwayen toujou apre sou kresyon ensekiriti an da peyi akoukou. E eh bie, pa ge problem nou. Mersi boku pou detay bon eh bon bon, yo, pase bon wikend. E bie, bon wikend a ou menm tou, gwen konan tout audite yon ditris tak seksyon def yo, randevou kase lindisi duve. Dako, e yon de moun yo lese kek lop yoli mende yon van kis. <coughs> mwen mwen baka kompran koman moun aranje li epi la pran la ajan sou nou lout. Me fom zoutou, Nou freze sa yore meti koripsyon ou makus ? O, oh, mizan. M'oblije dil. Nou freze sa yore meti koripsyon. La mtou mm. yore meti koripsyon. Kwa mante ka kompren. Depi se kote, ou tan de o di, yop chèche, alo, pou mbiye di. Depi se espas, ou tan de o di, nou kapab fon pati. Aisyen pa bezan konnen si se la verite nou makus. Mm hmm. Gon sitwa en la sou rezo sosyal yo, yo zetazi ni, ya pe eksplike mizè ya pase. Se tan zan tan moun aprele, wim te voye kob la pou wim pa jouni. Me, o moun baka djou voye kob bou li, epi, ou pa kon non moun nan, ou bien moun nan djou voye le sou tel nan, fo asyre ou pa lan san mat moun nan vreman. Lot moun kap remase l'ajan, kap fe l'ajan konsa. Oui. De fwa, o moun nan na ha iti, la bregle kestyon voyaj, e git an fin depan son 3.000 ou 4.000 dola. Kot el voye l ajan, se pa men mwen koti nan Amerike la, nou ni yon derop, nou magus. Nou konen omen gen dwe rezon kwe sa, se poske, un, nou telman vulnerab, se kwa, debi n tan de l ajan, nou pa bejou kon ki eskap voye le koti la pso ti, Si se gouvernment, si se privé, si son fami, si son zambi. Telman nou nou etat vulnerab. Dezyèmman, e dezyèmman, e nou, nou telman fonksyonè nan informèl. Donk nou pa bezwen konè, kote pa el atè ekri. Nou pa bezwen gade, kote lap sot si. Nou pa mèman vi sinye. Po gen moun konè kal gade, ki kal fè transfer. Bon, mèman vil pa an virè te bol sinye nou. On fwa ke l veni pran kob la. On fwa ke l veni pran kob la. Li gè tan prè ta kite sa, li gè tan kou y vle ali. Il n'y oui. a pas besoin de nous. Bon, papier. Nous pas de Nous de formel. Pas intéressant. Vous y a un choses qui pays. Et difficile pour changer. Je pas Des fois, les gens qui ont fait un mal, ils ont Même si les gens ont fait le mal, ils pas là qui fait. E se yon nan no bagay ki fò wè, tout estitisyon nou yo, son seri de haisyen importèk la dè yo, e sa vin bay posibilite ansam avèk etranjè pou mèt piye soukoun. Pou ki sa mdou sa. Se pa paske, mge yon moun ki nan wò etan majon la polis la, ki se zan mim, si la polis ap fè fly pou mba di sa pa bon. De menm tou, m goun politisye ki zanmi m yon asye senato bi yon minis, si la vòle fòm ge kapasite pou m di li se vòle, okon sak fe m pap di l, padem rete m ap di l, le sekurite, le sekurite, la korupsyon, m konel la korupsyon toui, m konel la korupsyon, pase model la jò la bon mwen se pa travay li travay pou li, se vòle l, vòle l. Padem ap denose la korupsyon, mwen menm tou m fè pati de korupsyon. Mm -hmm. E pi, Moun stil ap denonse e pi moun nan la del se zanmim. Moun nan kat si am akus. Lap finanse ou lot zon. Lèm di finanse, lap bay gang zam. Lap touye moun nan lot blok la. E pi nan kat se kote mwen asan mavel la. La rangel li vo eti moun l'ekol. La rangel li pe ekay. Koun ya la, lè lot moun yo dil konsase li men kap gangsterize lot blok la. C'est monde qui n'a pas là, n'a pas côté. qu'on a retiré. Ils connaissent fait ça, oui. Ils ne connaissent pas, ils ne non. Mais yo mettent quoi, ils yo font, ils chèche devant même. la société. Devant la caméra, la presse, c'est persécution politique. Qui modèle pays n'a pas fait mm -hmm. mm -hmm. ou Vous comprenez C'est même gens avec gang dans tout. Imaginez, ils ont manger à passer dans le sud capitale là. Mm -hmm. Et puis, ils ont détourné les camions marchandises là. Wap gade moun vilaj deje kap di, we, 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 me fwa komprende ke, kam yo machadize sal detounen, son seri de moun nan sud pe, ya ki achete machadize la, se l'ajan yo depanse. Mm -hmm. Le yo pasan mm -hmm. seman vek yo bus, ma ba ou, ki ple moun, yo kidnapè, se de paran, se moun kap buske la vi, yo gepitit tou. Yo ren yo vin pov, gang nan separe l'ajan seman vaw, se sak fò pral, se sak fe,

e ke o te panse avèk impak ke sararyen sou de komunote ki loun yo. Par exemple, e wap pale de marchandiz ke neg yo yo detounen. Se vwe ke marchandiz la, swal pou an moun nan klasman yennan, swal pou an neg nan sektor privé ya, men marchandiz sa, menm si se apri fòr ke yo pral vanyon lòt kote, men se dè bo populasyon pap gen aksè avèk marchandiz la, panse nek ki gen l'ajan li menm. Ou pou machandise pou li pa gen problem. Labjoun an bank ou bien yon institisyon gen ajan, kap balon kredi, labjoun leta kap balon lin kredi, la pou e fe bizis nan labjoun ansurans. Mè, machandise an ki te suppose al di si biye nan de dan le sud. Pou moun sud te kap joun manje, pi te kap joun de, de, de materyel pou swen. Se yo kpap joun ni. Se yo kpap joun ni. Ki don, defwa sin te konen, mwen mba pou kouajon moun fe mouvez ak. Men gen des aksyon si blesye, ou mwen se yo nou ta fen, dek a kompren. Donc, ou mwen sou te di, bon, ok, mwen prene kene sektor privé pou mwen fè l'bomkob. Mwen pa ke mwen kouraje, lè kompren refleksyon, mwen pa ke mwen kouraje lò. Non. Men, mm -hmm. ou mwen te ka fè nèk la bokob la direktèman, men, mwen chan diz ke nèk la li mèm la vònd nan. Li pa vònd ni ak tèt li, li vònd ni ak moun nan sud, li vònd ni ak moun nan nip, li vònd ni ak moun nan le grand sud de manye genyral. Donk, e lò se zi Ou plus faire moun yo moun les moun qui pral joindre en dernier lieu pour a, ou plus faire autor que moun qui possède des marchandises là. Exactement. y a l'autre bagaille pour nous voir pou ensemble nou avec mounio qui est extrêmement important. Des fois, nous venons pour un mouvement anaké yo anaké nous. Qui te m'explique pour qui ça Nos dossiers dossier gang k'ap a camion marchandise, marchandises. Ablié. Une bon série de nègres dans ce secteur privé a tout, k'ap financer financé gang. Mm -hmm. population a fini marchandise marchandises là. Ils ont arrangé ça avec tout, la, oui? sa, gang là. Ils yo détourné camion marchandise marchandises là encore. comprends ça, M. Douleur Ils ont vendre marchandise là. Après ça, ils a arrangé ça magang nan gang là. Ils ont financé gang là encore. Ils ont détourné camion marchandise di, marchandises. Ça veut dire, marchandises tourné. Et non seulement ça, tout, l'argent nan en main. Ils ont an pral nou lot lign tou. Nan kesyon moun ka prete l'ajan la, la bank, ou pa toujou e a mach apre di fe nan peyi da iti, Marcus. Mm -hmm. Me a chak fwa, mach e, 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 e apre di fe, kobye moun yo harite? Ki yo ket ki mene? Ou kon sak fe mach e toujou apre di fe nan peyi da iti? E bagay mrem konne. Moun yo prete l'ajan la, la bank, Yo al achete Panama, yo al achete l'ot kote. E nan espas, e nan espas di fe toujou pran moun pari tanye, se nan espasyo van sandal, se nan espasyo van rad. Pabliye, l'otan de e kote yo van bagay maji pran di fe, gan pil lajan, gan pil an pil kop ki pedi, parce que gede model bagay wap achete pou fe maji, gen kote 300 dola amerike, 400 dola amerike, bagay moun kone. E yo pa nan peyida iti se lot kote pyo alashti pou yo vinansama. Ve bien ke defwa kon gen neglijans fase ome te yo klo roks moun te preste. Mm -hmm, exactement. A gen de la ki aksidentel. Exactement. Ti fe kon eklate moun komprende sa. Men majorite fwa gason di fe apre. Hein? E kon moun te ka komprende se nan nouit tou di fe apre. Fase se le sole la chou chou chou. E pi klo roks san dan la po prese pi boum li eklate.